Mwen konnen, aprè videyo sa a, nou pral lapide m, sof ke m deside pataje sa m santi avèk nou, espesyalman pou yon videyo ki ap fè aktyalite sou rezo sosyo yo. Se videyo Tara Ernest, ki se yon pilòt ayisyen ki pilote yon avyon ki al Ayiti. Premyèman, Tara, m ap felisite w. Rezon ki fè m ap felisite w, se te rèv ou. Se te rèv ou, ou travay, ou goumen, ou reyalize rèv ou. Ou te vle vin yon pilòt, ou vin yon pilòt. Bwavo pou ou, Tara. Pero pwoblèm nan, se tout kri Ayisyen fè l fè sou rezo sosyo yo. Fè m santi ke Ayisyen pa kwè nan tèt yo, nou pa kwè nan kapasite, nan don nou genyen pou nou te ka rive pilote yon avyon. Se pa sèlman pou Tara nou fè sa. Jason Derulo fè foto avèk drapo Ayiti, Ayisyen pibliye l tout kote, fè gwo kri pou sa. Naomi Osaka, li se yon tenisman, desandan ayisyen, papa l se ayisyen. Li fè foto avèk drapo ayisyen, li patisipe nan konpetisyon, Ayisyen fè gwo kri pou sa. Sa vle di, se yon mirak, se yon gwo bagay li ye. Nou pa kwè nan kapasite nou. Nou bay doktè, nou bay enfimyè, nou bay enjenyè, nou bay avoka, nou bay tout kouch yo. Poukisa se lè yon jan de bagay konsa pase, nou pran rezo sosyo yo pou nou, nou fè kri, sa vle di, kwè nan tèt nou. Si w vle vin gen kòb, ou vle vin milyonè, ou kapab vin milyonè. Se yon prensip, se yon règ ki genyen nan lavi a, ou aplike, ou swiv prensip yo, ou travay, epi w ap reyalize l. Wyclef te patisipe nan ouvèti mondyal wi. Li te al chante. Nou pa kwè nan kapasite, nou pa kwè yon jou yon Ayisyen ka rive reyalize rèv li. Nou minimize nou etanke èt imen. Sa fè m santi m mal anpil. Paske nou gen kapasite, nou ka fè sa nou vle. Peyi nou an pa ba nou kondisyon, nou soti n al nan lòt peyi, nou aprann, nou fè sa nou vle. Pa gen moun ki enpeche nou eksplwate talan nou, kapasite nou genyen. Sispann fè jan de bagay sa yo. Li se fyète pou moun nan ki fè l, li te travay pou sa, l kontan. Pero nou menm ki fè tout eko sa sou rezo sosyo yo, minimize kapasite nou etanke èt imen. Se tankou Ayisyen pa t janm kapab rive fè yon bagay konsa. Gad eta nou pou nou wè. Se poutèt sa peyi nou an jan l ye a. M konnen nou pral lapide m aprè videyo sa. Pero m pataje sa m santi avèk nou. Ayiti te patisipe nan yon mondyal, si m pa twonpe m, an 74. Si se nan epòk sa, li t ap yon gwo gwo bagay pou nou, li t ap fè pi gwo bri sou rezo sosyo. Sa vle di, pou Ayiti rive nan yon mondyal, se yon preparasyon li ye. Ayiti te prepare l nan epòk sa rive nan yon mondyal. Ayiti ka toujou rive patisipe nan yon mondyal ankò. Se yon preparasyon li ye. Nou gen Ayisyen k ap jwe nan premye lig. Nou gen Ayisyen ki patisipe nan Lig dè Chanpyon. Pero, nou trè fyè de tèt nou, kapasite nou genyen pou nou eksplwate. Se sa m santi m te vle pataje avèk nou. Mèsi. Epi m ap tann, paske m konnen n ap lapide m.